Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Pawòl Anpil Media. Jodi a nou pral pale avè nou de arestasyon sa ke lapolis fè, kote yo pran 2 endividi sa yo ki ta pral eseye fè yon kidnaping. Salut! Tanpri abòne avèk chanèl Pawòl Anpil Media. Jan nou tande an, lapolis arive arete 2 endividi sa yo ki ta pral eseye kidnape yon jèn timoun nan lekòl Sen Lwi Gonzag. Daprè enfòmasyon moun nan zòn yo fè konnen ke eleman sa yo te gen abò yo yon 9 milimèt, yo jis pran timoun nan yo fè l monte nan machin nan, jis pandan yo prale yo te gentan sispèk se yon ka kidnaping epi tou yo alète lapolis. Ebyen lapolis te gentan rive sou lechan gentan pran endividi sa yo. Jan n ap gade yo la, Men se 2 endividi sa yo la ki te eseye kidnape timoun yo. Men machin nan, men plak machin nan. Lapolis arive met men sou nèg sa yo nan zòn Dèlma 33. Epi tou sa pou kontinye, lapolis fè divès arestasyon pandan semèn la. Daprè anpil sous, yo fè nou konprann ke se moun ki ta sòti nan Vilaj de Dye ke lapolis la met men yo. Jan n ap gad foto yo la, se plizyè eleman ke lapolis la met men sou yo, e men yo la ke lapolis la arive arete. Men foto yo. Jan nou kapab wè yo la, nou kapab gade imaj yo la. Se enfòmasyon sa ke nou t ap pote ba ou, nou remèsye w, nou di w a la pwochèn.